Mwen towo mwen m pap dòmi konsa non. Men kisa w wè m gen lakay la cheri? Mwen m pap dòmi konsa. On ti kote di m gen lakay la sèlman. Si w ap wè kit li m pa konnen. Dayè se nou de sèl ki la, pa gen lòt moun avè nou la cheri. Depi maten m leve m lave, m vin ou te ou konn fè manje chak fwa ou pat fè ou wè ti gode diri yo pa te Men cheri ou konnen fò m ay travay. Fò m ay travay pou ou. Enben mwen m pap dòmi konsa non. Mwen m kontan renmen la manman ap fè m mal tèt m vini m sot travay m benyen men kò menm krèm m pa pase kò m tou blanch. Men kounye a w a di m ou gen gou. Mwen vle di mwen menm m pa gen gou tou. Si w ap fè ti gode diri a, e fè kounye a m pa gen pwoblèm n ap pile m ap ede w, w ap limen dife, n ap w ap pile epis, n ap bay, ok. M byen ale non, gade, ale fè sa w ap fè anvan li ta. M pa fouti dòmi konsa vre non, ban m wè kilè l ye la. Ou grangou, pwofite bay, kilè l ye la? 10 è edmi wi. 10 è edmi, nou de sèl ki la, nou gen vye recho nou la. Ann ale non, ann al fè nan, m ap ede w. M ap ede w. An jwèt mwen m grangou vre. M fatige. Epi ta m ap fonksyone. Ki bagay? Ou pa fin fè bèy kòchon la non. Ou pa fin fè bèy salòp la. Ou pa bezwen wè lè m pa la lè w fè manje ki jan w fè yo. M pa kwè louch sa ou ta pral foure nan chodyè. Gade yon istwa. Ale di konpa se mwen ladan li gentan pwòp pou mete ladan. Kòman sa li? A vle di, ou wè louch la sal la? Mezanmi, se eta sa lè m pa la. Lè yo di w fè manje, se manje sa yo fè kite pou mwen. Non, monchè, gade. Vant mwen plen, m pa bezwen ankò. Mèt fè afè w pou manje, m pa bezwen konnen. Bagay la pral grav wi. Vwazen! Ah, ti vwazen, gwo vwazen konnen. Vwazen? Men, men. Vwazen! Kilè ye la? Nou la se mwen ki la, m te pase ban nou vizit la. Ou konnen. Ou sezi, sezi. Ba l on bon dlo glase.